kòb ak degouden. Anpil fe datifis. Ann sispann souzestime rara. E pou n pote l ale pi lwen toujou, nou di nou, nou tout nou kontan la ansanm pou n al pale pawòl rara nan yon sezon, nan yon kontèks difisil nan komin Leyogàn. Nou espere chak moun ki la a, ki pataje panèl la, delege riral yo patikilyèman k ap fè yon travay tèt chaje, yo pa gen tan pou yo akonpanye rara fè rara. E nan non patizan, fanatik kilti peyi Dayiti an jeneral, n ap di nou, nou kontan nou la ansanm pou n al pataje yon ti refleksyon sou rara. M santi m kontan pou m la jodi an pou lansman ofisyèl rara nan komin nan. Se nou menm ki kapital rara, se nou menm ki fè bon rara, e se nou menm tou k ap fè moun soti atravè tout depatman peyi an pou vin pran plezi yo nan yon komin ki trè ospitalyè, yon komin ki konn kòman pou l resevwa moun. Men pou nou fè sa, fò lameri, riral, lajistis, ladepitasyon, ladelegasyon, laprès, tout dirijan rara yo, tout moun k ap danse rara yo, fè yon sèl. Nou pèdi anpil moun, lè nou batay sa pa regle anyen. Men Leyogàn, patrimwàn sa, se yon bagay ke nou pran a kè. Se yon bagay byen ke pouvwa santral yo pafwa yo trete nou an paran pov. Dyaspora tout rara yo, nou di nou mèsi, kenbe la pou sipò nou pou n ede patrimwàn kiltirèl imateryèl sa kanpe. Mèsi pou sipò nou. An nou di ke tèm Rara 2020 an, n ap raple li ankò yon fwa, Ann sipòte kilti n pou n dekole. Se tèm Rara 2020. Nou genyen 26 bann rara ki sòti. E si n ta vle pale pou 26 bann rara, nou ta di ke yon bidjè rara ki prèske evalye a 2 milyon de goud. E si n t ap evalye pou 26 bann rara pou n ta fè totalite lajan bann rara yo depanse pa ane, nou t ap rive wè nan ki sitiyasyon rara Leyogàn ye. Misyon nou, ofri ak popilasyon an yon sèvis de haute qualité e gen de dispozisyon ke nou pran ane sa. E dispozisyon tradisyonèl yo toujou mentni, kote ke yerachi lapolis la ap la, tout inite espesyalize yo, y ap bèl e byen prezan ane sa. E genyen de dispozisyon nouvèl ke nou pran pa rapò ak yon ansanm de pwopozisyon ke n ap fè e kominote a avèk otorite lokal yo. Li klè ane sa a e dwe gen yon maryaj popilasyon e polis nan kesyon sekirite. Si popilasyon an li menm pa vle sekirite, p ap janm gen sekirite. Ane sa a, nou kwè ke popilasyon an dwe degaje l, dwe montre lidèchip li pa rapò avèk ke li dispoze pou l bay popilasyon, pou l bay lapolis, pou l enfòme lapolis, pou l bay lapolis enfòmasyon. E popilasyon an tou li menm li dwe enplike l nan kesyon sekirite a. Sa a se pwopozisyon nouvèl e se dispozisyon nouvèl ke n pran pa rapò avèk pwopozisyon ke n ap fè jan nou di nou an popilasyon an avèk otorite yo. Enplike popilasyon an nan sekirite l, nan sekirite li, se rara yo. Rara yo, yo dwe kanpe pwòp dispozitif sekirite yo ansanm avèk lapolis. mwen prezan nan gwo rankont sa a, ansanm ak kòlèg panelis yo ki sou menm tab sa a, mwen gen chans pou pran pawòl e pou pale nan gwo kokennchenn rankont sa a k ap fèt sou zafè rara nan komin Leyogàn ki, depi plizyè deseni, anpil ane, anpil, anpil, anpil ane, rara te pran nesans e gen rara e ki pa janm pa sòti e genyen tou ki konn pa sòti paske yo konn fè de pèt nan mitan yo ki e ke sa vo lapèn men yo toujou kenbe flanbo a, rara toujou debou, rara toujou egziste e se gras avèk rezistans sa ki fè de tout tan nou rete chèf rara sou tout teritwa peyi Dayiti, Leyogàn li surnome Pasyon Rara. Toutalè a zanmi m Carlo sot pale de Efò rara fè pou l toujou kenbe, efò tout m ta di mèt rara yo nan dyaspora fè, ak zanmi rara yo nan dyaspora fè, ak zanmi nou tou nan lokal la fè pou pèmèt rara toujou rete vivan. Nou menm nou pral bay kout men pa n nan seksyon pa nou an pou tout bagay kapab ale byen. Pase nou pa dansè rara. Nou se moun ki responsab. Lè nou ap jere moun nou konn kijan pou n jere moun. Pou n kapab di ke MSPP Sante Piblik nou menm n ap prezan. N ap prezan nan festivite yo e n ap aranje nou an sòt ke depi nan travay ke n kapab fè yo pou wè nan chak kav yo kòman nou kapab pote asistans pa nou. Asistans MSPP an sòt ke kijan nou kapab bay swen a moun ki kapab ki merite l. Paske nan kad rara yo konn gen tout yon seri de ti pwoblèm, ti echofoure, konn gen de moun ki konn bezwen swen. Konsa tou nou menm, atravè PMA yo, pòs ke nou kapab prezan, e atravè anbilans yo ke nou kapab prezan. Men maten an, pou lansman an, gen 5 bagay ke nou vle pou nou kapab prezante bay popilasyon an, e ansanm avèk responsab bann yo. Premye bagay, se pèmèt aske nou kapab di tout moun k ap vin nan fèt la, mezanmi, fòk nou evite pran twòp alkòl, pran twòp kleren, mezanmi. Nou deja nan kontèks ki difisil, manke mwayen nan peyi an, otan ke nou te kapab diminye kantite alkòl ke n ap bwè yo, kleren ke n ap bwè t ap ede nou pou nou kapab mye reyaji. Dezyèm konsèy ke nou pote se pou konsènan motosiklèt yo, veyikil yo, machin yo. N ap pèmèt aske o nivo de lapolis, mwen sèten ke y ap fè aranjman sa, mezanmi l ap bon pou nou pou nou kapab wè kijan n kapab patisipe ansanm avèk responsab bann yo pou twòp motosiklèt, twòp machin pa veyikile pase nan mitan moun yo pou n pa genyen twòp moun ki blese. E twazyèm bagay n ap di tout moun, sè ke nan moman an sonje ke sida toujou la, paske pandan n ap pran plezi, pandan ke nou menm nou la, nou ap chofe, tout moun la, ou gen ti mennaj ou, gen madanm ou, konnen ke sida toujou la. Fòk nou kapab pran prekosyon pou sa. Lòt bagay se konnen tou, kolera a li menm li toujou ansanm avèk, li toujou gen posibilite. Paske nan peyi pa nou, nou rive eradike l, e depi fevriye ane dènyè nou gen 1 an kote ke nou pa jwenn yon grenn ka de kolera anndan peyi isi. Men senkyèm pwen an, se li menm, se manman penba k ap vin sou nou an, se kowonaviris la. Jodi an, yon pakèt bann peyi sou planèt tè a, pase 35 peyi, yo tout yo deja genyen de ka de yon veritab grip, yon veritab epidemi ke yo rele kowonaviris. Nou menm jodi an, nou kapab di tout moun sa, e ansanm avèk laprès, se ke nou pa genyen ka sa a nan peyi Dayiti. Yè swa, te gen yon alèt ki te lanse, e sitou nan gwoup ke nou gen o nivo de ministè lan, minis lan an lapèsòn, laboratwa nasyonal, nou verifye ka a, nou pa genyen kowonaviris anndan peyi.